Bonjou, bonjou, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kè m di nou, moun ap jwe ak dife. Si gen moun ki konn al sou paj Facebook mwen, w ap wè m ap di sa lontan. Si n kontinye avèk jwèt sa, e se se pa sèl nou menm non, si nou tou lè 2 peyi yo kontinye avèk jwèt sa, 1937 la ap repete. Ap gon masak ki fèt nan Wanament. Malerezman, li tris men se sa m oblije lage l pou nou. N ap gen yon masak ki fèt nan Wanament. Paske nou ka panse, petèt nou panse 1804 se 2023, li pa 2023. 1803 pa menm, pa 2023. Eskize m. Donk, se pa paske nou pa gen rezon non, sa k pase yè la. Men malerezman, se kòmsi nou gen yon bagay k ap kanalize nou vè yon masak. Se yon masak k ap fèt. Kòmanse met sa nan tèt nou. Wanament ap gen yon masak k ap fèt ankò, menm jan ak 1937. Li gen dwa se pa yon prezidan ki pral òdone, eskize, ki pral òdone pou y al koupe gagèt e, e gòjèt ayisyen non. Men jan n ap fè l la, n ap pran nan yon masak. Paske nou pa gen bagay pou n goumen ak Dominiken, malerezman, rete sa nan tèt nou. M pa di non plis nou oblije ap gade yo si yo agase nou, men nou ta dwe ap itilize. Ou konn wè pa egzanp lè ou anfas yon ènmi, ou konnen w kode a pèdan, ou kòmsi menm lè y ap pwovoke w, ou pa okipe yo, letan lespri w nou poko prè, nou poko prè, nou pa gen minisyon, nou pa gen zam pou sa, nou pa gen efektif pou sa, nou pa gen materyèl pou sa. Donk, nou poko prè, met sa nan tèt nou, nou poko prè pou nou goumen ak Dominiken. Malerezman, nou poko prè. E sitou yo menm se yon revanch yo bezwen. Yo bezwen okipe Ayiti, yo bezwen di konsa ke menm jan bwa yo te okipe nou an, pou yo okipe nou tou. Se sa yo bezwen. E malerezman, prezidan ki nan tèt yo a ap travay pou yo ka ba yo sa yo bezwen an. E si misye gen pouvwa ankò, epi an Ayiti nou rete nan menm jan nou ye a, malerezman n ap pran okipasyon dominikèn. Nou ka pa dakò, men se sa l ye. M vle di nou bagay la jan l ye a. M pa pral ban nou manti pou m fè nou byen. M konnen anpil nan nou pral di m se yon ajan doub, di sa nou vle, I don't care. Men sa a, l ap ba yon masak. Osi senp ke sa. L ap ba yon masak. E se pa paske nou pa nan dwa nou non, sa k pase yè la, efektivman, e pa paske kòmsi m pa ta kontan sa k fèt la. Men se kòmsi, ke m te ka di w la? Yo konn toujou di lè w se ravèt, ou pa janm gen rezon devan poul, e konsa sa ye, nou se ravèt. Menm lè pa egzanp, pi gran an konn di la raison se toujou la meyè, egzakteman, yo menm yo se pi gran nan moman sa. Tout sa yo fè, y ap gen rezon. Nou p ap janm gen rezon devan yo. Nou p ap janm gen rezon devan Dominiken, met sa nan tèt nou. P ap gen rezon devan yo nan moman sa. E nou pa sonje yon bagay, tout sa yo fè pèsonn pa di anyen. Se kòmsi moun ki met konfyans sou yo, men mete apui nou sou yo nan swadizan di kominote entènasyonal la ki konn toujou ap defann nou, e sa k fè nou toujou pa janm regle anyen, paske nou toujou panse nou gon papa dèyè do nou an, nou panse nou gon bwa dèyè bannann nou an, ebyen kounye a la li di feu vert, lekòl lage, ke vwazen an fè sa l vle. Mwen menm bagay m ap di nou an, m gen 21 an isi. Lontan nenpòt mwenn choz ki ta pase antre yon Ayisyen, yon Dominiken, yon moun kominote ayisyen, te konn ap fè ti revanj yo antre yo menm wi. Men gouvènman pa t janm ap kite yon bagay fèt konsa, kòmsi yo pa care, yo pa di anyen, paske konnen yo te pè pinisyon, yo te pè sanksyon nan men kominote entènasyonal la. Ki sanksyon ou wè yo pran ak tout sa k ap pase la a? Yè m gade yon videyo kote gen plizyè timoun an inifòm ke yo pran paran yo, yo depòte. Sa dechire kè m. Kiyès ki di yon bagay? Hein? E yon ti wè pèsonn pa di anyen, yo jis sa pa gade yo. Sa pa gade yo vre. Sa pa gade yo. Sa pa gade yo. Ou bon, al sou paj Facebook mwen an, gon paj, gon videyo m ta fè lontan. Oh, nan Simpson, mwen menm sa fè m te bay sa, Simpson, sa fè m te bay sa enpòtan, paske m konnen ti bagay ki, ti seri sa ki pa tankou bagay timoun, ki moun pa, granmoun pa ap pèdi tan gade l la, gen yon bagay ki ladan ki te gentan predi deja. Se sa k fè kounya la menm, lè m wè nan videyo a kote yo te di konsa ke yon gwoup, de ki rive yon kote yo di, Bienvenue à telle colonie anciennement appelée Haïti. Sa te choke m. Mwen, tout piyon k ap poze la, se rezilta a. Se rezilta a ak tout sa n ap fè kòm, tout sa n ap poze kòm aksyon. Moun k ap di Ayiti ap chanje an 2032, se la bagay. Ki aksyon diferan n poze? Nou kòmanse reveye nou, men se kòmsi se yon moun ki pa konstan. Nou reveye nou jodi a, demen dòmi nan je nou, dòmi ankò. N ap fè bese leve, n ap fè bese leve. Fò n fè yon bagay serye. Fò n fè yon bagay serye, wi. Pa gen lechwa non. Bagay serye. Podyab. Ay, a ti peyi pa richès papa. Paske yo toujou di yo pa ka wè. Lè y ap gade eta Ayiti sa ki okipe yo, yo pa ka wè, se yon ensilt. Yo di kote yo ye la a, si nou pa t okipe yo, t ap pli lwen. E sa Dominiken di w? Bon, Ayiti sa ki okipe m nan. Yon Ayiti k ap fè bak, e sa k fè, e sa k fè tout bak sa n fè a, se nou k fè yo fè l. E sa yo di? Sa yo di, chè? Donk, èske n konprann? Mezanmi, m ale wi, met sa nan tèt nou. N ap travay la, nou tou lè de peyi yo, pou nou fè yon masak. Lè sa a, pou nou fè yon moniman pou moun ki pase nan masak yo. Ebyen, m ale.